enskri. Si nou ap plenyen pou pwoblèm ensekirite nan peyi a, si nou ap plenyen pou lavi chè nan peyi a, e yo di n se eleksyon ki pou solisyone sa k genyen an, si w pa enskri, ou p ap ka rive jwenn sa w ap chèche a. Pou w vote, fò w gen enskri. Otrefwa, depi w te gen kat elektoral, ou ka vote. Men kounya, pou w vote, akote de kat elektoral ou a, fò w ka akonpanye l avèk yon fich denskripsyon pou yo ka jwenn non w lan fich la, lan lis la, pou w kapab vote. Se youn nan bagay ki fè ke m jodi a, m pa t ap santi m alèz pou m vini dans la première section pou m fè mesaj la pase, pou m vini centre-ville pou m fè mesaj la pase, pou m pa ta vini nan dezyèm kay mwen an ki se twazyèm seksyon pou m fè mesaj la pase. Se sa k fè jodi a, mwen vin kote nou, mwen mande nou silvouplè, si nou renmen pitit nou an vre, premye bagay pou n fè pou li se al enskri. Mwen menm devwa m, fò m fè devwa m, mwen kite Pòtoprens, vote Pòtoprens m pa gen okenn enterè ladan l, paske se pa yon moun k ap sot Pòtoprens pou vin devlope lakay mwen pou mwen, se sa k koz mwen pou m vin la fò m jwenn yon blende pou vin depoze m lan APN, pou m pran yon bato, lè m rive Tigwav pou m chèche, gade gen yon seri de machin w ap konte cheri, pou rive la. Men, erezman mesye yo rive lontan anvan m la. Lè mesye yo rive, m poko prèt pou rive. Sa vle di yo montre m volonte pou yo te vin twazyèm seksyon, pou yo te vin konn doleyans, pwoblèm pèp twazyèm seksyon. E mwen gen de lòt, m gen plizyè lòt konfrè ki avè mwen. Pwojè majistra, paske minis lan si majistra a vin kote l, li gen dwa pa, li gen dwa frape pòt li, li pa ouvè, yon depite pa ka parèt pou l pa ouvè paske l konnen nou ka konvoke l. Sa vle di nou bezwen yon moun non sèlman ki gen kapasite a men ki gen foug, ki konn sa l ap chèche pou lakay nou ka jwenn pa l la lè l tonbe pou li. E fò n akonpanye majistra a, kèlkeswa moun ki majistra a, m pa bezwen konnen. Kèlkeswa moun ki kazèk la, m pa bezwen konnen. M gen dwa gen pwoblèm avèk majistra, avèk kazèk la, men m pa gen pwoblèm avèk twazyèm seksyon, avèk Wòch Abato, avèk premyè seksyon e dezyèm seksyon. Ankouraje moun yo al enskri, paske Leta mande pou yo al enskri, se yon devwa pou yo, pou yo al enskri. E m vin motive yo pou yo al enskri, paske san enskripsyon an, yo p ap ka vote. Se sa k mennen m la jodi a. E depi nou e. Se yon seksyon ki enpòtan pou komin nan, paske se yon seksyon kote ki bay anpil manje, men fas a wout ki pa genyen, pa gen yon sant de sante, menm lekòl nasyonal la se prèske yon bagay ki pa egziste. Sa vin ban nou ankourajman tou nou menm pou n vin wè twazyèm seksyon, pou n wè ki sa ke, ki demann ekip la te ka fè pou yo, si tout fwa yon jou yo ta yon kote pou yo defann premyè, twazyèm seksyon. Mwen wè e prezans ou e nan twazyèm seksyon, mwen moun yo di yo al nan eleksyon. Ou pare, ou pare pou kous la? Bon, m pral di w, si se pèp la k reklame l. E m vini pou m fè yon toune de tout komin nan. Men se tout kote prèske nou pase, se sa moun yo di. Si moun yo di, si moun yo vle m, mwen menm m pa ka di non, paske se pou yo m ap viv. Ok? Paske. Jèn depite Jean Marie. Kèlkeswa kote majistra a soti, kèlkeswa kote kazèk la soti, kèlkeswa relasyon ke m te genyen a depite avèk kazèk la, se pa sa ki konte, se komin Wòch a Bato dabò. Sa vle di moun nan m gen dwa fizikman nou pa, nou pa, lyen nou yo pa tèlman mache, men quand il s'agit de komin Wòch a Bato, pa gen asòti de la, se kolaborasyon. E mwen menm, devwa m antanke depite, se desann vin jwenn yo lan komin nan e vin jwenn yo lan seksyon an pou nou fè travay komin nan. Mèsi anpil.